sa k ap fèt, sa k ap fèt, Jani Kreyòl pase nan kay la jodi a avèk yon si bèl videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi an. Si w vle tande videyo sa a, pran ti chèz ou, pran popkòn ou, pran ti dlo glase w, pran ti bidon dlo mòt kote w, epi chita tande videyo yo. Ou menm ki poko abòne, fè sa, ou menm ki fè sa, yon gran mèsi, yon gran bizou, p ap regrèt sa, epi good job, bon travay, ok? Pou nou tout ki fè sa. Nou pap regrèt timoun. Ke nou pap regrèt, nou pap regrèt, se nou t pou edem grandi chanèl la. San nou chanèl la paka mache. San prezans nou chanèl la paka mache. Edem fè chanèl la, edem grandi chanèl la. Ebyen jodi a mwen pote yon videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi a, li an favè nou tout medam ayisyèn yo. Li an favè nou tout, ok. Li pa an favè sèlman medam yo, li an favè de mesye yo tou paske map pale de mesye yo, map pale de medam yo. Le pi souvan kounye a nou sou sèl bagay kap fè rezo sosyo, se Blandedine, se ti pèfèk, se Blandedine, se ti pèfèk, se sa kap fè rezo sosyo. Mwen menm ki opinyon pam, kisa m pote kòm yon opinyon nan koze sa yo kap pale an? Opinyon pam nan, si nou renmen ni, nap dim nou renmenn, si nou pa renmenn tou, pa vin joure anba videyo an, pa vin fè move kòmantè, map bay sa opinyon pam. Paske mwen menm depi m timoun map swiv Blandedine, mwen toujou wè Blandedine, mwen toujou gade movie l yo, m toujou renmen fason l. E pandan se tan tou mwen renmen Blandedine. Fò n al sou paj mwen, n ap wè m pibliye bagay Blandedine anpil, anpil, anpil. Blandedine se atis pa m, ok. Mwen renmen Blandedine paske Blandedine renmen fanm ayisyèn. Paske li renmen fanm. Paske Blandedine tou, li son fanm k avèk pitit sou bwa l tou. Li te gon pitit nan men l ke papa pa t okipe. Nou tout fanm ayisyèn nèt, majorite nou menm k ap viv nan kominote ayisyèn nan, nou tout avèk yon pitit san papa, nou tout avèk de pitit san papa, nou tout avèk twa pitit san papa. Si ou menm ou pa t gen chans pou twouve yon pitit san papa nan men w, di Bondye mèsi chak jou, leve men w anlè, loure Bondye. Paske Bondye bay nou chak lan, si e pa t Bondye l pa t ap nan men nou, paske Bondye santi nou ka okipe l, li ba nou l. Ok, li bay nou chak la avèk yon pitit, de pitit san papa sou ponyèt nou, n ap okipe. Epi Blandedine tou s on fanm ki pale toujou pote bon konsèy pou fanm ayisyèn, pou sa k renmen n, pou sa k pa renmen n, li toujou pote bon konsèy. Ok, n ap antre nan videyo a. Pafwa, nou menm, nou menm nan kominote ayisyen an, ayisyèn yo, pafwa nou kritike yon moun san rezon. Nou kritike moun nan ke nou pa gen plas kritik lan, ke kritik san pa gen plas li. Nou gen dwa wè yon moun nan yon relasyon, nou wè moun nan ap viv nan yon relasyon, nou pa konn kòman l ap viv. Èske n anndan kay la? Non. Èske nou konn kisa moun nan ap sipòte? Non. Pafwa lè moun nan fè yon bagay, nou kritike l, nou di l bouzen, nou di l pa bon. Mwen menm nan kominote fanm ayisyèn nan, e pa sèl fanm ayisyèn, nou tout fanm, nou tout nèt, mete nou alawonn badè nou tout bouzen. Nou tout bouzen. Pafwa moun nan wè k ap fè kritik lan, k ap vin pran pòz tifi fidèl, oh l serye a mari l, se li menm ki pi ap fè move piwèt anndan kay la sou mari l paske li menm li fè pa l la an siktil, li pa fè pa l la pou tout moun wè l. Li fè pa l la an siktil. Lè nou wè de moun ap viv nan yon fwaye, jounèlman nou wè fwaye moun nan kraze, pa sezi, pa etone. Pafwa lè nou wè fwaye moun nan kraze, jou nou wè l kraze a, e pa jou a l kraze, li te gentan kraze dè e dè sa, paske de moun yo te la toujou, yo t ap balanse may yo pou yo konn kisa y ap fè, ki kote yo vle kanpe, ki kote yo pa vle kanpe. Dayè se moun sòt ki toujou ap bat pou l kouri kite yon relasyon pandan se tan l poko konn kote l ap fè. Men moun lespri an, li fè may li travay, li di si m kraze sa, èske l ap bon pou mwen, si m rive pi devan, èske m pa pral soufri? Ok? L ap toujou di èske l pa pral soufri nan sa l ap fè an. Paske l deja konnen, demen si Dye ve si l fè l, li pa vle tounen kay manman l, pa vle tounen kay sè l, pa vle tounen kay frè li, rete l pran bal li ofon. Ok? Nou te gen dwa wè Blandedine nan relasyon ansanm avèk Yves. Nou pa t konn kisa l ap sibi. Nou pa konn kisa l ap andire. Nou p ap viv lakay li. Kounye a demen si Dye ve li vin tonbe pip li mouri nan relasyon an tèlman l ap jwenn imilyasyon, li fè stroke, li fè strès, li fè tansyon, li fè sik, li fè tout bagay. Kounye a lè l vin mouri, pitit li pèdi l. Manman l pèdi l. Fanmi n pèdi l. E nou menm popilasyon n ap rete la, n ap di, oh my God, oh sorry, sorry Blondedine, sorry, sorry. Se sa nou pral di. Pandansetan timoun li yo, yo menm yo pèdi, yo pèdi, yo pèdi nèt. Pandansetan nou menm poutèt nou menm li te rete nan relasyon an pou l te ka fè yon bèl bagay poutèt kritik li te rete la l soufri, li pran, li mèt t ap manje l pa ka gwo, tèlman l ap mal, l ap mal viv. Se pa lajan, se pa manje, se pa bèl kay ki fè yon moun byen viv, lanmou, lè lanmou ap manifeste, ou byen viv tou. Ok. Lè lanmou ap manifeste nou ou byen viv, pandan se tan Blondedine pat gen papye, li di w l fè 13 ans san papye. Nou konn konbyen mizè Yves fè l pase anndan kay la anvan l ba l ti tèt papye sa? Nou konn konbyen tan Yves ap fè l pase mizè ap maltrete l anndan kay la pou l reyisi ti tèt papye an? Lè fini pafwa n ap kritike nan afè moun. Pandan se tan lè afè Djebix lan, nou tout pat di oo Yves pa la? Yves divòse! Yves sesi, an aprè lè bagay la de 3 mwa fin pase chante nou voye pou tou de 3 mwa, kan l fin pase, èske nou pa wè Yves alèz avèk madanm ni, èske nou pat wè yo tankou de ti pijon, anivèsè Yves nou pat wè bèl bagay Blondedine tap fè? Sa aprè bagay Djebix yo wi. Men pafwa fò nou gen may, nou menm ayisyen nou bliye vit, nou pa gen memwa, fò nou gen may pou nou sonje sak te pase yo, sak pou nou se pa plan avèk mari l. Dayè li poko milyonèz, li vle milyonèz, lap fè, lap fè, lap fè bas toujou. Ok. Li bezwen buzz toujou paske li bezwen milyonèz, li vle rive nan kominote ayisyèn nan. Men sè Rose mouri la. Pa pito sè Rose te pran 10,000 gason sou jòj lavi l te la. Ebyen, pandan sè Rose mouri la, nou tout pap di, oh Bondye, papi, oh, sè Rose pat dwe ret nan relasyon an. Men, le moman li te vin kite jòj, kisa nou tap di? Nou tap di, oh, gade madan pastè a, gade madan pastè a anba tout nèg. Oh, madan pastè sa pa gen, pa ka bay pitit li edikasyon. Madan pastè sa pa ka, mezanmi, bouzen leve pitit li pi byen ke yon fanm ki pa bouzen, tande. Si w gon edikasyon bay bouzen fè l pou pitit ou. Bouzen ap fè l, l ap fè l trè byen. Nou menm n ap fè ti bouzen anba chal, Blondedine menm fè pa l la a viv vwa. Ok? Blondedine pa fè pa l la kache, men nou menm fanm ayisyèn, nou nan relasyon a mari nou, nou gen 50 nèg, nou kenbe l sekrè, sa rete pèsonèl ansanm avèk nou, nou pa pibliye l, men li menm pandan se tan kan l fè yon ti bagay, nou tout ap pale l mal, nou tout ap kritike l, nou tout ap di l bouzen, nou tout ap di l pa bon, nou di l vòlèz, nou ba l tout jouman. Humm sispann mezanmi. Fò nou sispann a bagay sa. Lè nou wè yon moun ap kouri kite yon relasyon pa janm di li pa dwe kouri kitel. Paske mwen menm mwen gon sèm ki mouri Ayiti, m gon sèm ki mouri li tap viv kafou a maril, li te marye a maril anndan legliz, li nan koral lap chante, epi pandan se tan nèg la ap priye chak katrè di maten. 24 sou 24 lap priye, minwi l priye, 3 zè di maten l priye, 4 è di maten l priye, epi son dyab li te ye pou sèm nan nan relasyon an, sèm nan arive mouri, sou 3 jou, sou 3 jou, depi 3 jou m byen si l te gentan gen fanm pa l la nan vi l deja, ok, sèm nan pa mouri pou 2 tou je l, Dayè menm menm nan simyè sa w wè Jòj fè a, Jòj m pral rive sou ou menm, sa w wè Jòj fè a, se li menm bòfrè m nan te fè. Li pa kite timoun yo al rapousib manman ret nan relasyon. Mwen menm sa k fè mwen menm, gen de bagay m toujou di nan vi m, m pa bezwen maryaj. Maryaj a la tè m, tonbe dyab. Si yon nèg se maryaj ou pot ban mwen, m ap di w tonbe a maryaj ou a. Paske mwen menm, lè m malad mwen menm, fò fanmi m ka vin pran m pou l leve m pou l al depanse ti tèt lajan ka ougan pou mwen pou l ban m lavi paske m p ap gen nèg k ap vin di oh madanm mwen p ap sesi, madanm mwen p ap sela epi pou m mouri pou nèg ap fè dwa sou mwen. Sa fanmi m di se sa. Mwen menm e fanmi m bay premyè plas nan vi m pa bay nèg premye plas nan vi m. Fò nou ka konprann si nou wè Blondedine ap fè sa fò nou pa kritike l fò nou pa fè moun pou li fò nou pa mete l sou tout rezo sosyo n ap kritike nou dwe fini a bagay sa se sa m te pot pou nou. Ou menm ki fache sa se nan ou menm, ou menm ki tande l ou renmen l mèsi, moun ki fache yo tou Se fanm nou ye, pa jodi e demen, jan yap manipile Blandedine jounen jodi a la, yap fè moun sou pou li sou rezo sosyo a, se konsa yap fè pou ou tou, atann a paw. Bab kamarad ou pran dife, met paw a la tranp. Ebyen pataje, kòmante, like videyo yo, epi nap wè nan yon lòt videyo, tchaw, yon gran bizou.